Kòman m pa ka konprann ou? Ale, ale mwen kote m. Hein? E chen ye. M pa konnen si se nonm manman mwen ye. Tout kote m ye nan mouda m. Apre tout derespekte l fin fè ansanm avè m, l kole la nan mouda m. Kole la. Sa te pa m fò non wi toujou. Ah, mwen menm sa pa la, m pa konnen. Kote sa pa bibi ti flè sa m te pot pou ou. Konsa mèsi. Alò, mwen menm ki chen an, hein. Anben pale non, m ap tande w wi. Nou fè krèy nou ansanm. Wi. Nou te ti bouden nou ansanm. Wi. Nou fè tout afè nou ansanm nèt. Ya. Tout kote m yo la, kouman yo di m chen? Ok, bon m ba w repons. Nou fè krèy la manman w. Nou fè l a sè w la. Nou fè l ansanm avè kouzin ou an. Wi, nou fè krèy. E mwen menm tou m fè krèy avè w tou. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm kisa? E mwen menm wi. Mwen menm ki chen. Mwen menm. Pa wè sa. Pa mwen sa avè m kò li laba. Lage m, lage m, lage m, lage m mwen misye m di w. Wè! Wè, papa! Wè! Ye chen, chen gad kouman. N ap kwaze tande, poko ra. Bon mesye, m pa gen lòt fi aprè ou menm mwen ka renmen. Ou se sèl fi, ou se sous enspirasyon mwen. E viv san ou tou, e panse a sa k fè m byen sa k fè m mal. E si w pa sou m, m pa konn lòt chimen m pran. Konekte avè m fò m vokal, ou se sèl fanm ki fè m byen. Pil fwa nou konn ap diskite de bagay, jis pou nou fè moun plezi. Men ofon tou l pa gen moun serye. Mwen ka plis kwè nan pale, men aksyon pa fèt. Baby, kwè mwen, m pa serye nan pès plezi m ki lòt plezi m fè pa Men m panse se kè m ki fè pa. E pa vre, se sèl ou. Kòman pou fè sèl ou menm? Sa pa vle di deja pou yon moun, ou te plis renmen pase m. Sa ka rive ou di ou renmen m kounye a. Men apre kèlke jou, m vin avèk lòt fanm. M pa ta vle ou fè m wont apre tout sa sot di m yo. Tande cheri, e si gon lòt fi ankò m pa kwè l egziste. Dèfinitivman lanmou mwen gen pou ou an se pa yon bagay ki egziste. Yon bagay ki egziste se yon bagay ki gen yon kòmansman, li gen yon fen. M remake menm nan lanmò w ap toujou kapab renmen m. Apre tout sa w di yo, mwen santi m konprann. Mwen vle viv sensè avè w e fidèl. Se chak mesye ki vin lakay ou. Ni wòl sa, pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen fè analiz mwen pou m ka reponn. Kenbe kò w. M ap di w yon bagay byen. Ou wè, ou wè e bò isi an la, so se vre, kote nou te ye a, kote w te ye a se yon, e pa, m pa mete l nan limit andeyò vrèman. Paske jan lòt bò a ye a, l nòmal. M ap di w, wè kote w vin bò isi an la, ou wè gen anpil ti jèn gason yo plis baze sou fi. Se vre, men gen chita, pa mal chache anyen pou yo fè non, se fi. Men ou menm, men sa pou w ap fè m. Ou wè lè y ap rele w, pa joure yo. Se ou pito fè kòmsi w pa tande. W ale. Paske m p ap ba w manti. Mwen menm, gen de seri de bagay m p ap pran nan men yo. E sa fè m fè M p ap ba w manti. M pa janm fè non menm. Kanpe devan la ya chemiz menm. Gad sa menm zòrèt. Gad sa menm. Kounye a, lè zanmi m ap pase la menm, yo wè m kanpe an chemiz sa menm. Y ap panse m, y ap pran m pou yon vakabon. Gad sa. Gad sa. Kòman ou ye? Bon, dat ou mete m kanpe la menm. Kote w te ye la? Sa ta vle di konsa pi enpòtan pase m? Li pa pi enpòtan pase w men. Tèt chaje. Sa ye? Ah, konnen m pa konnen m pa Waw! Se bon fache a, m wè l chifonnen, m sezi m wè l dakò pou l vini menn. Men m kanpe la yon bon lontan menn, l ap pese m. Kòman se imilyasyon sa ta ban mwen la mesye? Sa cheri. Kijan w ye? Kijan w pase cheri? Bon, w ka byen sa. Bèl anpil cheri. Mèsi. Li te di w konn kote m ye. Bon, wi, sensèman, m pa santi m ap viv. M p ap ba w manti. Wè pou ou, m ap rive anba lanmè. Si yon moun fè w yon bagay ki mal. E, non plis tou, men fò w bat sèlman, ou pa antò. Èske w tande sa m di? Ti fanm nan la wi, mwen se te ban m randevou. Talè, ou ban m randevou yon kote, ou ban lòt moun nan randevou a menm lè ankò? Kòman sa fè fèt? Kòman sa? Wè lè w pral pran pi, kòman fè sa m wè e pa sa? Yo ranje kò w bonswa vin di talè kisa ba ou a. Kòman sa m wè e pa sa? Kòman sa m wè e pa sa? Cheri, e kwè di ou bay vag a misye? Ranje kò w. Ranje kò w frè! Bon, ranje kò w, ranje kò w frè. Se ranje kò l, misye ap bay kò l min. Kòmsi, avanse w min. Avanse bòs! Dènye wè, ou pa janm fè gason sa ankò. E kè m te pran wi. Bon, apre tout bagay, m wè tifi an kòmsi ou genlè pa ansanm avè l, so m chwazi pa li. M panse w retire m nan lanfè sa m ye a. Deja m ap di w mèsi e m pa t nan anyen a tifi a vrèman vre. Jis li aji pa sou moun. Bon, si se te mwen ki nan plas ou, m p ap ba w manti, m t ap fache, m t ap reyaji grav. Se sa pare pou di an. Bonswa. Ki yon ye? M ka ba w ti akolad tou? Poukisa l bon? M pa panse m ka ba l. M pa ka ba w ti akolad tou? Talè, kote w soti, sa w ye? Men bon, talè, retire sandal nan pye m pou m. M pa ase sou moun, ou menm ki sou moun. M ta renmen konn si nèg sa e nèg ou. Ou konnen m? Mwen kwè ke sa p ap rive jiske la e m p ap fè wont de sa. Ebyen oke sè m, ann ale. Fè sa ankò, ou ban m randevou yon kote. Bebe, pa fòt mwen. Ou wè, pa rele m bebe, ki fòt ki m pa fout. Bebe, sa pa sa. Ou wè la, ban m fò fè. Oh. Sorry la. Kanpe la frè m. Kanpe la frè. Kanpe la. Ou wè ou menm konsa m ap kriye w. Paske manzè fè nou. Se sa m di w la. Depi fanm nan renmen w, li te fè bon men. Wè men, sa vle di machin ou, manzè ban m randevou la epi ban randevou la. Sa pa anyen non men. Epi tou men, n ap trip men, gade, gade fi. E mwen, m wè de m fin fè yon bagay, m fè l nèt, talè m pral voye vin pran ti sa la, yo pral voye l anba. Bon, baby. Ach, oh, sa w gen la, baby? Bon, apèn m rive kote fanm nan la, m ap vini. M pa bay santiman pou gason, sa w cho nan kò m konsa. Hey, pale cheri. Pale, m ap koute w ti gason. M santi avan fini, mennaj mwen, ou ka. Mennaj ou? Talè, ki vle di, avan sa w te di a, li verite? Blag m t ap bay? Babe, kounye a cheri. Babe, m ba nou, m ba nou, tande m. M konprann nou, tande m. Ban m di w ti pawòl. Oparavan, lè m te avè w, èske w te di m sa? M panse ke si w te mete m alèz, m pa t ap gen pwoblèm konsa. Men poukisa ou ban m Wi, ti gason, wè se mennaj m ap fè sa yo la. Kòman mennaj ou a? Bon, w ap pale avè m, w ap pale m de mennaj ou ankò. Mwen pa renmen gason, ok? Babe, ban m yon chans. M panse ke sa pa posib. Fin gate sanm la. M ba nou. Wi, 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 ase. Talè, talè, talè. Sou pa manyen m, oh oh. Ban m di w, sa m gen avè w. Pale, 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 pale. Ay pa mwen frè. Lage m, non, pa nève frè. Depi aprè m fin trip avè w la menm, m pa wè w menm non. Eh, depi w ap pale a menm. Kounya kounya bagay la ap domine wi menm. Sa w te pale avè m lan? Yo, lavi a e konsa l ye menn. Ou pa ka goumen ak tèt ou non menn. Kòmsi w ap kraze sou mwen, li menm k ap rele w la. M t ap tou voye telefòn nan jete. Ou wè Lazou, ba yo poze mari cheri, revoke, ranplase. Se konsa m fonksyone. Byen ale non. Bonswa. Bonswa. Pou yon moun t ap mande non, silvouplè. Kiyès wi madam? Ou pa rekonèt talè? Kiyès ki mari w la? Sot sou mwen, ajenou. Ouvè, sa w ouvè bouch ou di la? Kiyès ki mari w la? Ou p ap janm di sa ankò. Ann ale, ann ale menm. Ban m gade mwen. Ah, sa pa vle di m pa manyen. Ah, li te di m pa manyen. Gade misye. Talè, pa janm mwen son bil pou li vin nan kè m. Ki leson ki bò bil konsa? Kote w ajenou tou, m pa ka menm jan avè sa. M pa janm fè sa. Wè nou tou lè de a menm kote. Menm kote. Poukisa m pa touye w la frè? Pou madanm ou? E pa misye di pou madanm li. Pou madanm moun. Pou madanm moun. Wè, w pa janm fè sa. Ay, nan figi nèg la mennen li konfonn nan lari gentan, yo gentan damou klè. Gade yo. Ay, kite yo atè a mali, se pa pou anyen. E chen ka manje nou atè a la. Bann chawony. Mwen pa gen santiman pou gason ankò, pa tande? Oh oh. Babe, ban mwen chans frè, silvouplè. Pa manyen m pa. Tande m, ah. Poukisa w fè sa? Ale, kite w bwè. Babe, si konte m bwè, konnen se ou. Eh, ti gason. Silvouplè, silvouplè. Ou ban m tèt fè mal la, wi. Wi, wi, wi. Ase, ase, ase. Oh! Bon bagay, mesye. Ki vle di serye la? Oh, sa e pa Pòpòy? Pòpòy. Hey! Sa w fè la? Mi Pòpòy tounen, kontinye Pòpòy. Sa w fè la? Sa w gen la menm? Talè. Kòman ti gason sa k ap pale a? M pa konprann. Tande m. Cheri, sa pa, ou konn demwazèl la? M pa konprann. Hey! Kisa l ye pou ou? Moun sa. M deja nan pwoblèm mwen, w ap vin pale de. Talè, talè, pa fò nève. Hey! Ou konn moun nan frè m? Oh, Starlove yo di w. Ou a kiyès? Gran frè m nan chèf. Epi nou kite m ap atrap tifi a konsa menm. M pa atrap li. Avanse non, sa w genyen? Non, sèlman si l vini, jan l vini an tou. Li pa vini tankou moun ki bezwen moun. A di l vini, bonswa Starlove. Nou pa met, li pa konn kenbe Starlove. Ebyen mennaj. Èske e mennaj? Avanse m pa konnen. Ebyen sè w pa la, sè w. Pale avè m non. Sa ou fè Starlove? Lè m te piti, nou te renmen, nou te lekòl menm kote. Kounye a m te vin vwayaje, m t al Bahamas, m fè anpil tan, m vin bliye tout moun yo, se sèl li menm mwen sonje. An pasan, anvan kòmsi m ba w tout detay, kijan w rele menm? Eseye ban m sa avan m pale avè w. M se Getchine. Lòt li gade, kòmsi bon se yon egare. Ou wè timoun sa gen non menm. Fou la k ap mache fimen bòs bwè kleren, k ap mache, li dwe mezi machann fritay. Kounya la. Mwen malè pou li. Mwen malè, yon timoun wi. Kote w soti? Epi l manke entèlijan tou, li ta tou di l madan Starlove. Talè, pa Bahamas. Bahamas. Ki Bahamas? Bahamas, ki Bahamas? Pa mi di. Yo, yo, ann ale. Kite, kite, Talè, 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 fi, talè. Ann pa fè sa, ann pa fè sa. Antoulèka, demwazèl, w a degaje w, w a rejwenn avè m. Ey! Talè. Ann manje l nan men fò nou. Anba. Misye pa enkyè, ou konnen frè, frè l k ap. N ap pale cheri. Paske m prese anpil, kenpòt lè, m ap mennen w bay misye. Tande? Mwen sa. Bay mande Starlove, wi, se Bahamas. Mwen djòb timoun nan, kounye a l ap bay Starlove. Tande frè, e toujou konsa, moun pa yo pa konn nimewo pye yo frè. Ala tout moun. Vye Starlove gen mennaj, k ap chèche l. Mwen menm ki fèt dèyè nèg la, mwen pran menm ka a nèg la. M pa wè yo konsa. Ou pi blòdè pase misye. Ay, y ap trip. Starlove, sa mwen te. Kòman e pa anyen? Bon, m vin jwenn ou kanpe avè l. Bon, m vin jwenn ou kanpe avè l ou te pa anyen. Sa li vre. Mennaj mwen pa. Mennaj ou. Tande non, poze, poze. Tande poze monchè, m ap tiye mò. Tande, tande. Ki jan fè mennaj ou? M ta bezwen, fò m wè kòman mennaj la, mennaj la m ta renmen wè. Mennaj la m ta renmen wè. Mennaj la m ta renmen wè. Li dwa misye pou misye blefe menm. Mennaj la. Mennaj ou. Tande. Poze w menm. Mennaj ou. Mennaj ou. Pwouve m se mennaj ou. Non papa, oh. Jan m di frekan menn. Papa, lage manzè. Lage manzè. Lage manzè. Non papa, pa pa foutbòl. Wè, wè, ban m di se ti bagay. M te toujou ap pale w. Ou tèlman, ban m tout ti wòl. Avan ou kwaze ansanm avè m. Ou kounye ou pran fanm pou Bondye. Ou pran, ou depi ou gon fanm nan men w pèdi tèt ou. Ou wè sa k pase la kounye a la? Kisa k pase? Men misye mande kisa k pase. Ou mande m kisa k pase w la? Nèg yo la ap jwe pa bagay serye non men. On blag wi men. Pase men non je w. Bon wè mwen menm de poze yon kalòt la pou sa l fè a. Sa bay pi imilyasyon li ye menn. Ou pa ka gason menn pou fanm ou, pou fanm ap pran fanm ou non menn. Yo big ban nou sa pase menm. Ou genlè tande ou pa konprann frè m. M di w yon jwèt bagay la e kounye a w vin ban tout verite menn. Ban m ri w. Yo wè kote sa pale la? Se Bondye pa sèl menm te genyen. Ok, kanpe. Kanpe cheri. Popay, se popay. Popay. Ou al nan ou tounen. Tale, tale, tale. Si yo fè la de nou menm, nou ka fè nou popay. Sa fè m ri. Oh, oh, pa sa menm tande. Ah, popay. Fè makak. Ale, cheri. Pa sa menm tande. Oh, gade m fè. M pa fè bagay sa, tande papa. Gad! Gad kote Starlove manke kenbe m mesye. Èske w kwè se mwen ki fè m bagay sa? Èske w kwè? Si m pa gen may la mesye, Starlove bon sou mwen. Fanm nan pa renmen gason ankò, e fanm li renmen. Pandan m ap di sa bagay la pwoblèm wi menn. Menm touche an nenpòt. Sa k pase menm? Ou pa fè m bagay sa. E ou menm ki sot anndan a nèg la, tout cheve w gaye, ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè nan je w? Nou kanpe, èske ou konn sa m ta fè? Ou menm ou sot nan chanm, mwen menm m kanpe nan lari an, tout moun ap gade sa m ap fè wi. Depi lè misye fin gen fanm nan frè m pa janm wè misye non kounya misye lage m nèt pa di l anyen yon lè map kwaze l kanmenm pa di l anyen m chita la map gade si m wè misye misye konn pase nan zòn nan la fò m chita la m gade si m wè misye mwen. Sak gen? Mwen m gen kontwòl li sak gen? Bon kòman m pa bay espas sa? Sa w vle di la menm? Sa w vle di la menm? Deplase, deplase, deplase. Deplase la, deplase la, wi, e sa m fè. M ap vin a baz mwen pou m ap fè rache do tande. M ap vin a baz mwen pèpè, m pa vle pou misye rache dan m la frè m. Kite m ale tande, m al bay misye vin rache dan m la. M ale tande, m tou pè. Nan baz mwen, mwen ki pi, mwen e mwen ki pi lach nan pami yo a bon. Kyèt! Sa pa fè bèl mizik mesye. Wè la m tou kite lòt ti gita atè a epi m gentan byen rapid. Mwen ap pede zozo bay. Kounya pou manzè kite m paske m an gita. Bon manzè pa gentan wè gita k pi dous ke li. Manzè pa t gentan wè sa. Sista, sa k pase menm sista? Mwen la, kòman w santi w? Mwen bezwen w bèl w ap bèl. E pa. Apre sa, sa regle. Ah, ou konnen, nou la, nou poze. Nou pa ka fè fò. Nou la, ou lage m, malgre m pa janm wè w konsa. Bon, e tou la kanmenm nou al rive. E vre, m genlè byen vini. Se nou byen vini. Ah, lè ou di m ta al lakay la, sou mwen la. Yè ou di m t al lakay la, mwen tann ou. Mwen pa konnen m t ap vini. Mwen konnen kote m t ap vini. Ok, sa k pase menm? Nou ka toujou ale wi, pa gen pwoblèm. Ti bebe a mete m kanpe la. Hey! Moun nan fè krim pou fanm mesye. M ap tiye moun. M ap tiye moun pou moun, m ap tiye fanm pou fanm. Bon, sa k pou fanm sa renmen m pou mwen? Antouka, mwen renmen manzè anpil. Manzè nan sans mwen. Men mwen menm m pa ka imajine kòman manzè fè nan sans mwen. Sista ou konnen m te pran zam li an lakay li a, m cho wi. Mesye, patnè a nik di m yo wè de mesye dam yo poze yo. Epi tou m annik pap m pull up a ti zam mwen sou mwen. Kyèt! Kòm m gentan mete l la san l pap wè, men si l wè gen yon grenn bal, li konnen e 12 ki ladan l. Kyèt! M ap vin an kontak talè pou nou, kòm m gentan met zam nan la. Mesye may mwen pa ka. Kyèt! Zanmi menm mwen m pran tan wi. Mwen m pran tan kache m se ti malpwòpte yo. Kòman m pa mete mesye. Ah, pa vrèman sa bebe. Paske m te pral lòt bò a, m te pral wè si se vre. Men, ou vin la, yo fè yon abitid. Ou vin la, ou vin kote m. Paske ou bezwen m. Ok sista. Mwen m pa janm wè sista. M pase m vin wè kòman w ye men e pa anyen anplis kòmsi m gen pou m di w twò depase non. M pa janm wè w. M chwazi fè yon ti vin wè w. M wè ti figi a byen fre an pasan. M wè w lage, nou lage nèt menm. Sa k pase menm? Pa vre. Ou konnen nou pa tèlman gen tan. Se sa k fè sa. Waw! Jan baby a klere anba misye. Kijan w ye? Trè byen, mèsi. Vrèman? Sa w vle pandan se Bon nouvèl. M te eseye fè m men malerezman, m pa pu la Li fè nèg pou ou? Ou seryez? M panse si w ta di m yon bagay konsa e paske w pa renmen m. Non, e pa sa, men. Sa e bagay. So, m pa kwè ou ta al jwenn papa w èvè kote li a. Ni tou m pa kwè al nan yon lòt peyi. E pa ou ki tout pou mwen, ou pa konn sa? Ou seryez? Pandan ou nan vi m m ap tiye moun pou ou? Sa yon pe choz. Yon pe choz? Wi. Ou wè l yon pe choz? E pandan w al pe choz, imedyatman. Ti bagay bann de met ajenou. Kyèt, gou jan m lage l nan rigòl dlo soti. Kyèt, epi lè ka frè, kòm m pral tounen andeyò m pa va pase m p ap ret anwo isi non. Si yo vin chache konn kiyès ki fè lanmò sa m ka mouri papa. Fò m al anwo. Ok sista, paske sista. Ale. Ou ale, l ap fè m mal. Ah bebe, kòm m pral pati men m te ba w randevou an. E sa p ap fèt non menm. Kòman sa p fèt la? Sa p ap fèt. Kòm m konnen w deja monte. Bon, si e pou n al viv nan yon lòt vi a nou de, dja. Men malerezman. Talè yon prank w ap bay osnon? Paske m pa kwè w ta pral di yon bagay konsa e. Wè m ap gen nouvèl? Wi, sa fè m di sa. Ah. Bonswa demwazèl. Bonswa, kòman ou ye? Pa pi mal, e ou? Mwen anfòm. Men yon ti enfòmasyon m t ap mande w silvouplè. Ok, ki sòt de enfòmasyon? Ou pa konn atis Starlove pou mwen silvouplè? Atis Starlove? Bon wi, mwen konèt li wi, men pou le moman la li pa bò isit. Li te di ke li gen yon pwogram li pral jwe Bahamas. Pou le moman la ou pap jwenn li non. Li pa bò My God! Pou ki rezon lè m te Bahamas lan li pat vin jwe se lè mwen vin an Ayiti an li al jwe? Sa w gen la? Papi! Sa k pase la? Sa k pase la? Pitit, m prese, ann ale, m prese. Ou serye? Wi, wi, m prese. Ann ale, besti, ann ale. Shit. Pandan m tiye demwazèl la paske m renmen l, al tire l pou yon lòt. Èske m ap gen kè pou m tiye manzè? M ap fè li. Cheri, ou bèl anpil. Ah, relax non. Fò ti chita, m pral dèyè chèz pou ou, cheri. Talè, baby. Fò ti chita isi, relax. Sa k pase? Kòman ou ye? Mèsi. Anfòm wi, cheri. Rekonèt li? Li rekonèt mwen, li rekonèt mwen. Sa manzè ye pou ou? Sè m cheri, sè m, sè m. Sè w? Wi. Ki jan l fè sè w? M pa konnen w gen. Sè m li ye, madanm frè m li ye. Frè m ki te kouri dèyè w. Ou kwè sa? Wi. Sa misye ye pou w, Besti? Bon m di w e frè m. Chita cheri, chita. Bon m al dèyè yon lòt chèz pou m ka chita pou m pale. M al dèyè yon lòt chèz. Relax. Se lakay mwen ou vin fè womans. M pa ka tann li deyò. Relax, relax, relax. Cheri. Bon m pale avè w deja, bagay sa. M fin ba yon prive avan, pa fè m nève non. Prive? Chita, chita, chita. Tande, ou genlè pa wè gwosè bouda m. Wi, m wè sa. Genlè pa. Chita, chita. Non, non, mwen chita, mwen chita, chita, mwen chita. M ap afiche m nan tout, nan. M al dèyè yon lòt chèz. Efat! Efat! Kaka sa fout toujou ap dòmi di. Ey! Se bon, y ap chape la rive. Ey, manman tanbou sa fè fò. Ey, patnè te vini te vin bat li a. Li fò wi. Ou tande se bwason. Ey, ey, bon dènye bagay. Lè lwa ti gita a desann, m ap gade nan videyo a, m wè lwa ti gita a se konsa. Langèt! Ey, se gòj l ap boule tou. Ti patnè anba a. Ki ti patnè? Fò n al pran l lakay li wi. Wa, anben kòm on lòt Venezuela ankò. Ey, tèt li pit. Sa ma chérie, désolée. Paske li pa mèt tèt li, deja tout se atis li ye. Mwen kwè ke ou ka kòmsi chèche plis enfòmasyon de sa pou ka reponn. Dakò? Kounye a, sa Starlove sa dwe pou li, ki fè se pandan ke li pa bò isit ki fè li mande pou li. Antouka, m ap kouri jije. Bon, m al dèyè chèz la pou ou chita. Ah, chéri. Ti diven, ou ka vin la pou n pa bwè ti diven ansanm. Ah, relax, poze. Tout bagay pral fèt jodi a, ou byen vin la. Ou wè se pa Bondye ki voye w, konnen e Jezi, cheri. Relax, m al dèyè chèz la pou ou. Relax, kanpe. Baby, ou ka tou ale, cheri. Non, ale, kenbe valiz la. An chita. Chita, wow, madanm mwen bèl mesye, sèl mwen ki gen fanm sa. Ah, m gentan wè. Ey, ey, gon lòt ti fanm ankò. Wè zonbi sa? Aswè la fòk nou pran ti fanm mechan. Sa te kou ba li, fistibal la. Ay, ay, ay. Ay, fòk fè seremoni ankò pou t ale. Ay, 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 ay. Bon, non, se kòd pou nou pran nan. Lè n pran, n ap fout li sase kòk pou fèt. Ann ale. Langèt. Woy, kote n ap fè la? M pa la non, m ap vini, m gen kay la. M ap fè ba yon lòt fason, fò m al dèyè chèz la, fò ti kanpe. Wè cheri, w ap fèmen je w, tande, tande, sa e bagay estipid sa w ap jere la. W ap fèmen je w, w ap met ajenou, m ap met bag nan men w jodi a. Met ajenou cheri, lè m di w ouvè je w, w ap ouvè je w, oke? Mete, ann ale cheri, fè sa janti. Ou kwè sa cheri? Oh cheri, sa w ap fè? Pa fè m tiye tèt mwen la. Relax cheri, relax, met ajenou anvan. Epi kan m di w ouvè je w, w ap ouvè l. Tande cheri. Ok, ok. Pa ko ouvè non cheri. Oh, ouvè je w. Sa k pase la? Sa k pase la? Oh, freo, pa te gen zam. Kanpe la. Kanpe la. Ou di silans w ap pale anpil. M gentan fè yon bagay m pa fè l nèt. Bon m gentan fè l, m fè l nèt wi. Antoulèka pa gen lòt bagay non n ap fè. Lage pye paske mwen renmen sa kèm li lage pye rapid, lage pye rapid. Pa mal ou pale bagay sa tande. Tèlman dòmi. Ala non! Eh, ou pa beze, ou pa beze bon. Hey, ou fout gate m non levanjil, levanjil. Hey! Yo atake nan move lè. Ann ale, monchè. Ann ale. Ok. Wey! Ay! Nou pral leve. Jim! Ay, nou pral leve. Ann leve, bandi, ann leve zonbi. Nou pral leve yo. Wi, nou pral leve. Ey, madanm yo. Hey. Nou pral leve yo. Wi. N ap pran grenn pa grenn. Grenn pa grenn. N ap bagay. Sa n pa ka touye, n ap. Pa pase m. Fèt vini. Pa pase m, mwen ou wè m ou kontan. Ou kapab ranse sou mwen, frè. Ou kontan, sa ki gen, ou pa kontan, sa nou chèf zòn. Kòman chèf zòn nan menm? Ti tan sa m fè deyò chèf zòn? Sa vin pale, ou pa konnen bagay sa yo mwen wè menm. Ou pa konnen moun sikile bò isi. M pa konprann ou, ansyen bon toujou bon menm. Ansyen bon, pa w ap di sa menm. Ou konnen mwen, konnen. Akè sa pale konsa? Monchè men, ou konnen men, ou toujou ban m siveye jaden yo pou ou men. Sa w konnen tout katye a. Ou pa gen prensip menm, m ap kase tèt ou m ta kase la wi frè. Se fè sa. Nèg bay chans la, yon lòt fwa. Sa p ap janm rive. Ebyen lage pye w. Ou konn demwazèl sa? Oh, mwen, m te vin wè. Oh, ou vin premye sou tè. Kounye a, Starlove. Yon manzè se ou menm. Hey! Demwazèl, kòman w fè konn non m? M te apre tout tan. W ap di m, w ap twonpe m, w ap fè tout bagay yo. E sa ou vin jwenn mwen? Ban m di w ti pawòl. Èske w konnen m? Èske m konnen w? Ki ran sosyal ou? Non, m pa t konnen w. M pa ta ka konnen w. E si m te konn pete fyèl ou, lè w te konn vin lakay mwen. Lè w te konn fè m pwomès yo. E tande, tande, tande. Starlove. Eksplike m, m pa konprann. Baby, ban m di w ti pawòl. Menm nan rèv, m pa janm dòmi wè yon moun konsa. Ou serye? Pandan l di Starlove? Hein? Oh, baby, kisa w panse m ye? Kisa w panse m ye? Kòman sa? Ou serye? Hein? Sa vle di ou di m E pa atis ou konnen m ye? Atis ou ye. Atis ou ye, w ap pran pitit moun w ap gaspiye. Atis. Pandan sa w ap pale avè m, hein? Mwen fwa la sot lakay la, sot touye yon moun. Kounye a ou menm. E sa w vin renmen? Bon, m di w ti pawòl. Pandan l sot touye moun nan, l pa touye w tou. Te touye m? E demwazèl konn sa k pase? M pa konnen w youn tou. M ap di w sa klè. Metcho pa oze w menm kanpe sou mwen ankò pou di m, pou pèmèt ou di m bagay sa. Kounye a la menm kote a la, n ap mache pandan sa w pa la, tout bon yo nan men mèt yo deja, m avè mennaj mwen kounye a la dèyè vin devye m. Oh. Demwazèl sa soumoun anpil wi men. Shit. Ok sa yo la. Dat mwen soti la m pa janm kwaze avè yo. A eseye sa wi. Jou barèl. A 3 jè di maten pou vagabon chal nan lari. Ey, misye mouri kadav. Lè fout pran zonbi sa. Misye gen lazam. Lazam. Manti. N ap kase la men. Menm si te fout gen zam. N ap lòk fin N ap fout lòk. Ale. Ay, ay, yo pral nan. Bat tou pa frape. Bon sa k pase? Pou gad dèyè. Bege pi moun tande. Vouzan. Ou nève m nan. Hey, Lafòk! N ap manje w grenn pa grenn. Nou pral manje. On ti zonbi. Nou pral manje. Pral manje. Hey! Pral manje. Nou pral Hey, ti boy. Nou pral la. Lè sa e lò li ye. Se pa nou m ap chèche a. La ou nèg pa men nou wi. Yo fè ankò. Men nou fò nou, men nou, men nou. Nou pral nan chanm. Hey! Apre sa nou manje. Kisa w fè? Men n ap chèche. Men menm pa de bezwen grenn nan mouda tout swit depi m nèg Leyogàn nan ti zòn la. Mwen menm! A bèbè pran nou non, men nou wi. Fò m kraze l kanmenm! Nèg ki rele Maven sa li menm menm, m pa ka konprann misye menm! W ap chache misye w pa ka jwenn li. Premye jèn gason m wè konsa mwen, m pa ka konprann li, Maven sa. Antoulèka mwen, poze m la patnè m. E jan misye fè fè ti chanm nan la, l fè mwen gad ti vantilatè m anlè kounya la. A bagay kale kò l ye, jwi lavi, ap tou trip san rete. Se la menm. Gad! Manzè pa lèd non menm. Manzè pa lèd, manzè pa lèd. Chita menm. Kèt mesye, èske sa k sot pase yè, sa k te pase yè la, èske se verite? Paske m pa ka konprann m ap mache a nèg mwen, ti dam nan parèt. Pouf! M pa konprann bagay sa non, sa vrèman choke m. Waw! Non pa m se frè Rama, mwen mache nan legliz de Dieu Évangélique International de Fontamara. Bon, mwen pa konnen si non mesye a se te Jezi paske. Mesye, nou deja gen pwoblèm mwen la w ap vin pale m si m aksepte Jezi. Anben moun ki kapab konnen. Kiyès sa? Kiyès sa? Melissa. Talè. Se kiyès sa? Ba kiyès non? M mache pou m jwenn kay sa. Ou pa ta imajine w. Epi se konsa w resevwa m. M pa konnen mwen nan favè w non menm. Non? Pale pale. Oh. Voye w, voye w, se yon pyèj. Kòman sa? M pa janm antre lè m vini m tande yo di n ap bay pwoblèm nan. N ap bay pwoblèm kisa? De ki la ki al de pwoblèm n ap bay la? Degaje w! Degaje w! Degaje w! Mòcho a toutotan sa la, toutotan sa la, ti mòcho la pa ka fè. Mwen menm pa de bezwen nèg yo. Mò pi cho, sa ka cho. Sa gen! Sa gen! Mwen menm, mwen di! Mwen sèl moun ki kapab rezoud pwoblèm nan li pa lòt ke se Jezi. Oh, pou valè pwoblèm mwen m gen la, m pa kwè sa non. Ou mèt fè l konfyans. Jezi menm li pap trayi w. Jezi li pa pe kòmansman men li pe lafen. Lè w gade nan 2 Timote 2, li di, et ce que tu as entendu de moi en présence de beaucoup de témoins, confie à des hommes fidèles qui sont capables de l'enseigner aussi à d'autres. Sa vle di, li di konsa, tout sa ou tande de li yo, tout sa w ap tande de li, transmèt li bay yon lòt. Lòt moun w ap transfere l ba li, fòk moun nan an mezi pou li menm pou l transfere l bay yon lòt moun. Vin jwenn Jezi. Ou pa wè kòman m ye? Men Jezi m bèl m fre. Ou pa ta renmen konsa tou? Pa di si wa gen tan. E jou w wè a se. M pa nan sa menm. M pa nan sa menm. Tanpri pou mwen. Kenbe, ou pa wè, ou gen pa wè. Ou pa wè bal li fè a tèt mwen. Meni, meni, meni. Men mak la, meni, meni. Ou pa ka travèse m. Wè, men mak la. Wè, ou pa ka travèse m. Pa kapab. Èske w panse Jezi ka regle tout pwoblèm ke m genyen? Paske m vrèman toumante. Non, ou pa bezwen met nan tèt ou èske w panse. Se li menm ki kapab fè tout bagay. Pa di si w a gen tan. Vin jwenn mwen. Ou p ap regrèt. Bon. Men ou deside pou ou fè lapè ansanm avè l la? Wi, kòman m kapab fè sa? W ap just mete ajenou epi senpleman vin priye. Wi, se bon. M pa konprann menm. Kòman vin pou rankontre? Talè, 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 talè. Misye, sa w te di? Kisa m te di? Ou te di konsa, ou pa bezwen m pou menm lave twal mouye, e pase twal mouye lakay ou. M te di sa. Bon, kounye a, kiyès ki mennen w la? M te di sa, m te di sa. Men, m toujou ap panse, èske se pa kèk bagay ou fè dèyè m? Paske depi lè m fin di w sa, m pa janm. Twòp pawòl anpil granmoun. Kouche la. Men mwen, men m t ap plede wè jan w vin tounen yon timoun. Kòman sa? Se konprann m pa ka konprann sa k ap pase a la menm. Ale, ale! Ah! Pè Fak! Pè Fak! Gad jan m lage w fasil konsa. Kwè? E konprann moun pa ka konprann non. Menm jan w al fè afè w pou pran m nan, gad jan m pran mwen menm. Mwen menm m pa fè anyen pou m pran w. Sa wè lè sa. Frè m tou! Sa k pase? Yes! Mwen menm wi! Sa k pase? Wè, ou fè! Ah, ah, kaka! Kanpe la! A pase la! Pou bese tèt ou, pa gade m nan je! Frekan! Yon bon sòlda pa janm pèdi batay. Kijan w konn la? Ah, m pa fin renmen, m pa fin renmen. Ou se yon pyèj non. Menm jan w pran m nan cheri, m ka pran w tou. Kijan w ka pran m la? Sa vle di m pa konn ou fè yon bagay pou pran m? Kisa? M pa ka fè anyen pou, m pa ka fè anyen pou. Bon, w te di m ak madanm ou kanmenm, sa k pase jodi a? Hein? Sa k pase? Kisa k pase? Mache ban mwen! Mache! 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 Frero, madanm mwen. Madanm ou twò dous.